Bonswa tout Ayisyen, se byen ankò avèk nou, Vagabon 1804. Di mwens tou ou ka rele m Doktè Zo. Sa depan de ou menm. Aswè a nou vini ankò avèk yon videyo sou chanèl lan ki se Zo TV. Pou nou pale de sa ki ap domine aktyalite e sa k ap fèt an Ayiti nan moman. Nou konnen moman sa se yon moman kanaval, se yon moman kote pou tout moun defoule yo. Men, gen yon bagay ki pase nan peyi a, jodi a. Se kote yon lame avèk lapolis ap tire. Sa domine aktyalite a anpil, anpil, anpil jodi a. Bon, kesyon m ta vle poze, èske se pou sa yo pou pèp la goumen avèk lapolis? Èske se pou sa Desalin te bay peyi a endepandans? Anpil moun pa vle konprann sa. Pa gen kanaval, nou pap fè kanaval, pèp la ka revandike di non pap gen kanaval, men pa gen pou tire goumen ant yon piblik avèk yon lapolis. M swete aprè tout sa ke Ayisyen soti nan li yo, m panse se te yon moman pou tout Ayisyen te pran konsyans. Se te yon moman pou tout Ayisyen te chita panse. Paske pa bliye sa k ap fèt aktyèlman la jodi an, li p ap fè efè sou moun ki la yo jodi an, men aprè 15 an, 20 an, ou pral wè ki konsekans ki pral genyen nan sa. Ah, se yon bagay ki vrèman terib jodi an. Kote lapolis blese, moun blese. Men, pèp ayisyen, kilè n ap pran ti konsyans? Mwen menm, ou menm, kilè n ap pran ti konsyans? Ok, anpil Ayisyen nan peyi etranje se pa vle yo pa vle vini non. Men imajine w, imajine w pral rantre nan yon peyi ensekirite, kote y ap kidnape w pou ale nan kanaval. Sa dwòl, sa dwòl jodi an. Men prezidan li menm, so, m kont li nan yon sans. Tout sa yo k ap fèt la se nèg ou met atè yo prezidan. M swete w gade videyo sa. Se tout nèg ou mete atè yo k ap fè sa. Ki koz ensekirite yon pakèt bagay. Nèg kon mwen ou mete yo atè pran yo boule nèg sa yo. Nèg sa yo pa gen plas a yo nan sosyete a. Yo pa gen plas yo nan sosyete a. Ou di mwen se te an egzil w ap fè nèg yo ale an egzil, voye yo an egzil, egzile yo. Ou di mwen si nèg sa yo pouse yo nan prizon, pouse yo nan prizon fini. Jwèt la p ap fasil menm aktyèlman la, jwèt la p ap fasil. Jwèt la p ap fasil. Jwèt la p ap fasil menm. Jwèt la pa fasil menm menm pou Ayiti aktyèlman. Ebyen se te yon bout videyo konsa nou te pote pou nou te ka fon ti pale de sa k ap fèt aktyèlman an Ayiti an. Mèsi tout moun k ap gade videyo sa. Ou ka toujou abòne a chanèl la ki se Zo TV. Ap gen anpil lòt bagay k ap vini.